Bonjou, bonswa, zanmi mwen yo, sa pral depann lè n ap tande m nan. Mezanmi, nou pral fè yon ti pale de kesyon dola k ap pran baf Ayiti. Petèt, gen anpil moun ki ka panse se yon bon bagay, epoutan, pita ka pi tris. Mezanmi, pandan dola ap pran baf, manje rete menm pri. Mezanmi, èske nou konprann bagay sa a se yon bon demach li ye? Antouka, n ap swiv. Men, se yon bagay mwen wè, mwen wè se yon malè pandye sou tèt peyi sa. Pandansetan, nèg yo pran pòz yo desann dola, epoutan, dola menm ap pran elan. Mezanmi, sa pral depan. Bon, lè w te konn voye ti kòb la bay moun nan, petèt, li te konn yon bon ti kòb, byenke manje chè, se vre, li degaje l kanmenm. Men kounye a, dola desann, manje rete tèt nèg, yon sak siman rete tèt nèg, yon ba fè rete tèt nèg. Mezanmi, sa nou pral fè a peyi sa a? M konnen nan tout peyi, tout kote dola pran baf, pri pwodui nesesite yo ta sipoze ap fè bak tou. Men nan peyi nou, e pa sa nou wè. Nan peyi nou, nou wè dola pran baf, epi manje rete tèt nèg. Men, pa pou otan, nèg yo ap politize l kanmenm. Sa k gentan di se mwen menm ki al devan Bank BRH ki fè sa fèt. Anpil ti politisyen gentan ap pran pozisyon pou yo di w se yo k fè sa, se yo ki pèmèt dola desann. Antouka, wi dola ap desann, men se kòmsi w lave men w siye atè. Bon, dola desann, manje rete menm pri, yon sak siman rete menm pri, yon ba fè rete menm pri. Mezanmi! Mwen menm, li lè li tan pou n fin ak bagay ti komik sa yo nan peyi a. Petèt si t on gwoup ki t ap fè peyi a mal, ki t ap fè peyi a enjistis, ki t ap fè dola monte konsa, bon, poukisa Leta peyi m pa pran desizyon? Si vrèman ou wè se on gwoup ki t ap fè pèp la enjistis, men lè n ap gade mezanmi, pa gen okenn chanjman, menm lè dola ap desann, manje rete tèt nèg. Bon, mwen pito dola te rete konsa, paske rezon manje pa desann. Lè malere a resevwa yon ti transfè, sa l fè a ti kòb sa a, l al achte menm lè manje a chè, se vre. Men kounye a ti kòb la vin pi piti. E manje a vin toujou rete menm pri, sak siman vin rete menm pri. Antouka, dirijan peyi m, jwèt pou nou, balon nan pye nou, choute, bat pou n pa choute deyò, nou fè gòl. Bon entendeur, salut.